bonswa, sa k ap fèt, sa k regle, nou konn sa l ye deja, e zanmi nou Sophia So Cool. Anvan m kòmanse ti tèt videyo sa, mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. M di nou mèsi anpil paske nou toujou pataje videyo m yo e nou gade li, e mèsi anpil, mèsi anpil. Nou ka wè sou sa m vin pale, sou Kenny mwen vin pale. Kenny se atis mwen, mwen renmen Kenny anpil, mwen renmen l anpil. So, anvan m kite nou gad ti tèt videyo sa, ban m di nou kèk mo anvan. Lè nou se yon atis, mezanmi, e pa tout show moun ap fè pou nou kouri fouye tèt nou. Anvan nou antre nan show a, fòk nou mande sou kisa show sa baze anvan. Antanke atis, ou ka antre al nan show a, ou panse se de a bagay mizik yo pral pale ansanm avè w, oubyen ki pwojè w apre mizik, kisa ki anfas ou pou w fè apre mizik. Nou panse se sa yo pral pale ansanm avèk nou. Lè nou rive nan show a, se pa sa nou jwenn. Anvan nou fouye tèt nou nan bagay, fòk nou poze kesyon, chache de kisa show a baze. Moun ki fè Kenny sa, m pa ka di li antò, paske se afè l l ap regle, biznis li l ap regle, se sou sa biznis li an baze poze moun kesyon. So, egzakteman. Kenny pa t janm konnen si se sa yo t ap poze l kesyon. Se panse se kesyon sa yo t ap poze li, li t ap prepare pou sa. Domaj li pa t konnen li pran nan kou a. Gen anpil atis k ap pale ki di konsa, se sèl Kenny, misye ka fè sa, misye pa ka fè lòt moun sa. Hey guys, pou mwen li pa fè li anyen ki mal. Rezon ki fè m di li pa fè l anyen ki mal, paske anvan Kenny te parèt nan show a, anvan l t al nan show a, li ta sipoze mande sou kisa bagay sa baze anvan li ale. Ok? Yo di, gen moun ki di nan Ayiti la gen anpil nèg ki pa konnen anyen nan lekòl, but Kenny leve isi, guys. Moun ap focus nan mizik, moun ap ekri mizik. Hey, pa tout bagay moun ap chanje, guys. But gen ti bagay, li ta sipoze konnen nan sa yo poze l lan. Ann ale, guys. So, e pa sèl Kenny sa ap rive, sa ap rive pifò atis ayisyen ki nan HMI la. Sa te rive Florence tou, Florence te rive nan show a, li pa t konnen sou kisa show a baze. Hey, l ale, yo poze l tou. Li pran menm kou a tou. So, nou wè show a deja, nou wè sou kisa show a baze. M panse si nou pral nan show a, fòk nou prepare pou sa. E menm lè nou pral fè yon entèvyou tou, fòk nou prepare pou entèvyou a. E pa just abiye, mete rad sou nou pou n al devan kamera. So, Kenny, mwen renmen w anpil, Kenny. But, mezanmi, di m kisa nou panse. Di m kisa nou panse. Èske misye byen fè bagay la oubyen li mal fè l? Èske misye gen rezon pou l fè Kenny pran wonte sa oubyen li mal fè l? Mwen, m p ap di li mal, rezon m p ap di l ki mal paske se sou sa show a baze. Si w pa prè pou show a, ou pa parèt tèt ou ladan l. M pa konn sa si se yon buzz, m pa konn kisa l ye, buzz se sou sa show a baze ki fè live, se sou sa show a baze pou l poze moun kesyon. Ou menm ki te konn ap gade, swiv misye, ou ka wè se sou kisa li baze. Pou mwen menm, se yon wonte li ye. Pou mwen, mwen pran yon wont li ye, e pa mwen menm sa rive, but mwen wont. Paske rezon fè mwen wont, gen bagay timoun piti ka reponn, Kenny pa t ka reponn yo. So, misye fè bagay la live, fè tout moun konnen, Kenny pa konnen, but Kenny te vin, Kenny ba tèt li pwoblèm anpil. Li demontre pèp la, li pa vrèman, sa pa vrèman ba l pwoblèm. But, yeah, lè l al dòmi sou kabann lakay li, l ap panse, l ap di, kèt mesye, gad kote misye pran m. Wi, misye pran w vre de kote, li pran w premye kote, li pran w dezyèm kote. So, mwen menm, tò m bay nèg la, li pa t sipoze kontinye ap poze Kenny kesyon, paske si w poze li yon sèl, ou wè l pa reponn li, ou poze l yon dezyèm, ou wè l pa reponn li, ou pa t sipoze gade toujou, ou pa t sipoze poze l. Ann gade sèl videyo a, 5 fwa 7. 5 fwa 7? Yes. Non, talè. Oh. Ah, papa. 7 fwa 7. Ah, m pa konn ta, m pa sonje bagay sa. 5 fwa 8. 5 fwa 8. 5 fwa. Men sa ke Tchemay. 7 fwa 6. 7 fwa 6. 36, non? Langyèt manman w! 7 fwa 6. I don't know. 4 fwa 9. 4 fwa 9. Misye dwòl anpil papa. Hey yo, ou just pran m, ou just pran m, ou just pran m. Yo. Èske nou wè de kaka mesye? Paris. Canada. Québec? Non. Montréal? Non. Non. Talè, talè. Oh. Oh my God. Is it Vancouver, non? Non. Non. Ottawa. Ottawa. Oh! Ottawa. Ah. Non, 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 sa va, sa va. Oh, Kenny, tout sa ou gentan, gentan. Ok. Chine, la Chine a pour capitale. Kenny, tu es sur le plateau de Fredly Jean-Baptiste Lakay ou. La Chine? La Chine a. Apo kapital. Ki kapital Lachin? Yes. Talè, yo, Tokyo? Non. Non. Oh. Tokyo se Japon. Japon? Kote m jwenn bagay sa yo? Bon, ban m ti boul non. Ah, talè wi. Lachin se P. Talè wi. E pa nan betiz nèg sa. Ou menm ki fin gade ti tèt videyo sa, pa bliye abòne, pa bliye pataje l, di m kisa nou panse de sa misye fè a, èske li byen fè l oubyen li mal fè l guys. Di m kisa nou panse e m ap vin avèk pi bèl videyo pou nou, pou nou gade guys, m ap vin avèk prank pou nou. Nou konnen mwen m se yon moun ki renmen fè prank, m ap fè prank, m ap vin ak prank pou nou. M p ap sèlman baze sou bagay sa yo sèlman, m ap fè prank lòt ti bagay pou nou guys. Di m kisa nou panse de sa misye fè a, èske li byen fè l oubyen li mal fè l guys. M ap vin ak pi bèl videyo pou nou guys. Bye.